Bon, Viva TV, m salye yo. E m santi konfrè yo gentan di anpil bagay. Men tout sa konfrè yo di an, mwen menm se nèg andeyò m ye, m pa li nan liv Pòtoprens. M ap pale selon liv ke mwen menm mwen li yo, ki se liv nan mòn nan yo. Paske m fè twòp tan ap li liv Pòtoprens la yo, yo pa itil m anyen. M fè twòp tan ap li liv Pòtoprens la yo, kote m ap tande gwo nèg Pòtoprens k ap ede m idantifye ènmi m, men k pa janm montre m kòman pou m vanje ènmi m. Konba sa a nou ye la a kounye a, se pa yon konba pou n ap idantifye ènmi an ankò. Se premyèman, lè m fin konn ènmi an, m bezwen kounye a, kisa pou m fè pou m vanje ènmi an? Moun mwen yo, lè yo te andeyò, lè papa m tande gon bèt nan lakou a, li pa sèlman pran manchèt li, li sot deyò pou l al wè se yon bèt, li fin wè, li di, a oke, se yon bèt ki nan lakou a. Epi l antre. L ale a manchèt la, lè l rive, bèt sa l koupe tèt li. Paske l pa gen dwa vin nan jaden an. Jodi an la, mwen menm, mwen gen prè de 8 an ke m ap goumen kont PHTK. Jodi a, se opozisyon sa a ki di l se zanmi m nan. Se li k ban m PHTK. Se li k remèt mwen PHTK. Paske yo sèlman la nou gen opozisyon k ap denonse, men nou pa gen opozisyon k ap anonse, nou gen opozisyon k ap konstwi. Jodi a, batay la, pandan m ap idantifye ènmi m yo, premye ènmi m nan se moun ki anndan kay mwen an. M ap koupe tèt li dabò. Opozisyon sa ke m gen la a. Fo zanmi. M pa jije ke m gen opozisyon. M poko konn non pou m ba li. Opozisyon sa a, se li menm an 2015 ki t al ban m G8. Aprè sa, lè m panse yo tout pral met tèt yo ansanm pou yo ban m yon kandida anfas Jovenel Moïse, yo chak al poze kandida pa yo. Lè m gade Maryse Narcisse, lè m gade Moïse Jean Charles, vwa yo te fè sèlman te ka bay 3 Jovenel Moïse. Poukisa yo pa t met tèt yo ansanm yo ban m yon sèl moun anfas Jovenel Moïse? Jodi a m pa t ap gen Jovenel Moïse. Men pito, Bravo Channmas! Pito yo sèlman rete, mwen gen yon opozisyon ki ap ede m, se vre, idantifye ènmi m, pandansetan li se pwòp ènmi m. Kòman m di sa? Sa m di a, kisa m vle di? Mwen gen yon opozisyon ki sèlman kanpe, li di m, ann batay, men ènmi an. Pandansetan, lè m rive kote pou m met ènmi an deyò, li di, fon kanpe la, ban m al gad sa k gen anndan an. Li pa ban m soti. Lè l rive anndan, li pa ban m sot deyò. Sa sa vle di? Chak fwa nou batay, nou batay avèk ènmi nou, sekrè batay la nou pa genyen l. Jodi a, se yon kesyon de mete grenn nan mouda nou. Pou non sèlman nou idantifye ènmi an e konbat ènmi an. Pandan n ap konbat ènmi an, n ap negosye plas nou tout. Paske Desalin te di, kèlkeswa moun ki pile bout tè sa a, li gen dwa pou l viv.